Ankò, bonjou tout moun, bonswa tout moun, yon lòt fwa ankò. Remèd sa se pou moun k ap fè move rèv nan dòmi. Epi se moun k ap lespri l toumante oubyen ki wè move lespri ap vin dòmi ansanm avèk li. Li wè move lespri ap vin dòmi ansanm avèk li, li wè. L ap fè move rèv oubyen l ap sote nan dòmi. L ap sote nan dòmi oubyen lespri l toumante, lespri l toumante. Remèd sa se pou moun ki santi l konsa. W ap itilize 2 som. Som 23 e Som 91. Anvan w dòmi, Anvan ou dòmi w ap mete ajenou, w ap itilize som sa yo, yo chak 7 fwa. W ap repete som 23 7 fwa. W ap repete som 91 7 fwa. Answit, w ap itilize alkòl sa. Alkòl sa, alkòl sa, ban m pote li byen pou w ka wè. Li rele, se yon alkòl sa ye, li rele alkòl izopopilik, alkòl izopopilik, alkòl sa. Spray li, w ap spray li, w ap flite li nan chanm ou, w ap spray li, w ap flite li nan chanm ou, kote w pral dòmi an. Epi w ap pase nan men w, w ap pase nan vizaj ou. Pase nan men w, w ap pase nan vizaj ou, w ap pase dèyè kou w alkòl la. W ap spray tout chanm ou an. Spray tout chanm ou an. Mwen menm, sa se bagay mwen apwouve. Mwen di nou tout remèd mwen ban nou, se remèd ke mwen apwouve. Se pa bagay moun tande y ap di, se bagay mwen apwouve. Mwen gen yon moun ki te malad. Moun sa li menm li toujou ap tande vwa nan zòrèy li. Li toujou ap, se tankou se yon moun ki yon ti jan twouble, ki tchabre. Mwen t ale priye ansanm avèk li epi, o, o, chak fwa mwen fin priye avèk moun nan, ki moun ki vin pèsekite? Se mwen menm ki vin pèsekite nan dòmi. Swa m wè bagay vin goumen avè m, vin fè m menas. Finalman, se solisyon sa mwen itilize e ki ban m rezilta. Sòm 23, mwen li li 7 fwa, mwen repete l 7 fwa, a haute voix, à haute voix. E Sòm 91, mwen li li 7 fwa, mwen repete li à haute voix. E alkowòl sa ki isit lan, li rele Fórmula Profesional BR, BR Super. Alkòl izopwopilik. Sa se pou moun ki Sendomeng, pou moun ki Meksik. M panse ou ka jwenn sa. Pou moun ki Chili tou. Y Etazini también ou ka jwenn li. Ou pran li nan, ou mete li, si l tou nan yon boutèy pa konsa, ou ko itilize li. Si l pa nan yon boutèy konsa, w ap mete l nan yon boutèy konsa. Epi, w ap spray li. W ap spray li nan tout chanm ou an. Epi m ba w garanti w ap jwenn rezilta. Lòt byenfè alkowòl sa genyen, alkowòl sa, li touye kèlkeswa ensèk. Li touye kèlkeswa ensèk ki ta kapab nan kay ou. Alkowòl sa, depi w itilize li, tankou chanm ou an gen anpil mayengwen, ou etcha li, ou flite li, ou spray li, w ap jwenn lapè. Ou gen koukaracha, sa yo rele ravèt yo. Ou gen lòt ensèk k ap ba w twòbòl, k ap ba w pwoblèm. Ou flite li, w ap jwenn rezilta ansanm avèk sa. M panse pou jodi a nou gen ase bagay nan men nou, nou gen ase remèd nan men nou. Si tout fwa nou pa ta jwenn mwen nan semèn sa, m panse nou p ap fè jalou. E m ap tou di nou, pa neglije like chanèl la, abòne ak chanèl la, abòne. An espanyòl, suscribirte. E an anglè, subscribe. An fransè, e enskri ou abòne. E m ap di nou, mèsi davans paske nou abòne ak chanèl la. Nou pa gen lajan pou nou bay yon moun ki ap fè yon bagay sou Facebook, men nou ka ba li yon like, nou ka abòne ak chanèl li. E m panse Bondye ap beni nou, e también Bondye ap beni moun nan. Answit, m ap retounen di nou ankò, si w poko gen Jezi nan lavi w, met Jezi nan lavi w. Paske pa gen tan ankò, pi bonè se granm maten. Nou te kontan pou nou te ansanm avèk ou. Si toutfwa ou bezwen yon kòmantè, ou bezwen ou kòmante, ou bezwen yon eksplikasyon, m ap mete nimewo telefòn mwen nan deskripsyon videyo a. W a ekri mwen sou WhatsApp oubyen w a rele mwen. Panse nou te kontan pou jodi an. Jodi an nou bay anpil remèd e nou gen pou n bay anpil toujou paske nou gen anpil remèd nan dyakout nou. Nou gen pou n bay remèd pou moun ki gen pyè nan ren, nou gen pou n bay remèd pou moun ki, ah, anpil, anpil remèd. E pou medam yo m ap vini pou nou, trè byento mwen gen pou m vini ak remèd pou vizaj nou. Lòt astis, on bonis, sa son bonis, son remèd, pifò medam pral di, ah, mwen menm, kote m pral mete bagay sa nan vizaj mwen? Medam yo, moun ki gen mari, ki gen madanm, Spèmatozoyid, spèm mari nou, spèm, spèm, li bon pou pyèl, li bon pou po. Si vizaj ou chaje ak bouton, chaje ak tach nwa, itilize spèmatozoyid lan, l ap netwaye vizaj nou. E pou gason yo, m konnen gason pral di, ah, m p ap fè sa. Mwen menm m pa fè l. Fò m di nou sensèman m p ap fè l, m pa fè l. Men li bay anpil rezilta. Gen anpil moun ki fè li ki temwanye ke li bay anpil rezilta. Yo itilize sa yo rele kotèks oubyen kouchèt ki sot nan devan madanm yo, yo pase l nan vizaj yo, yo pa janm gen ni tach nwa, ni bouton nan vizaj yo. Pou fi yo mwen di nou, spèmatozoyid gason an li bon pou pyè li kite, li retire tout bouton, li retire tout tach nwa, e pou gason tanbyen, mwen menm mwen di nou m pa fè l, m pa, se yon nèg ou konnen ou pa gen kè, m pa voye w fè l, ok. Men li, e kotèks fi an lè l soti tou cho li trete depi w pase li nan vizaj ou, ou p ap janm gen bouton. Mwen te kontan pou m t ansanm avèk nou, se yon plezi pa bliye abòne ak chanèl la, like e videyo yo, pataje yo. Se yon plezi.